Yo, what's up guys? Your boy Big Josh in the house. E jodi a mwen tounen avèk yon hot new one. Sitou pou nou menm ki enterese avèk atis ayisyen nou an e ki toujou ap kesyone pou ki rezon k fè atis ayisyen oubyen mizik nou an an jeneral pa ka rive a lechèl entènasyonal. Ebyen ribrik sa, li se pou ou. Men si w poko abone ak chanèl la, m ap ankouraje w al fè sa kounye an. Li se HMI Gossip. Album Love la sou YouTube, fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook ansanm ak Twitter a Joshua Mon Chéri. Nou pral brase lide nan ribrik sa ki se dyalòg, men tousuit aprè intro a. Break! Yep, I'm back and this one is gonna be hotter than fire. But gon disclaimer, fòk mwen lage l. I'm not trying to be fresh, but m panse sa fò m ta mansyone l. Wè show sa m ap fè la, li pa pou tout moun. Donk, si w se yon moun ki kwè ke w se yon connaisseur de la musique haïtienne, baze sou tande yon sèl jan de mizik ki se konpa, then, pa gade videyo sa paske li pa pou gen anpil bagay m pral di nan videyo sa ou ka pa, nou ka kòmsi gen dezakò. Bon, se nòmal nou ka toujou gen dezakò, men sof ke opinyon w yo, yo pa matter paske ou p ap vrèman konnen sa m ap di yo piske ou menm ou se yon puris de yon sèl stil mizik oubyen yon sèl jan de mizik. Donk bagay sa, li pa pou ou. San pèdi tan men, ann antre danble. Mwen panse jodi a, youn nan meyè fason, meyè mwayen pou yon peyi rann yon jan de mizik nan endistri l, nan kilti li, ale a lechèl entènasyonal, fòk li kreye atraksyon. Atraksyon an jodi a vle di kisa? Jodi an, beat la al atire moun k ap konsome yo avan menm y al tande sa k ap di yo. Èske nou raple nou sou YouTube te gen yon mizik ki fè lòbèy? Se te Gangnam Style. Ebyen mizik sa a mwen si ke se aprè anpil tan moun al eseye gade lyrics la. Men sa k te vrèman kapte atansyon tout timoun. Dayè fò m di nou mizik sa fè gwo siksè. Mizik sa te vin rann atis sa, m pa raple m non l. Si gen nan nou ki sonje non towo sa, lage li anba nan comment section nan. Dayè se youn nan bagay ki fè show sa, m vle nou kòmsi fè show sa ansanm avèk mwen, rann li pi fun. Konnen gen nan nou ki konnen non misye, lage li anba nan comment section nan. Donk, pou m rete nan sijè a, youn nan bagay ki te fè misye fè anpil siksè, se paske se ritm mizik la ki t al kapte atansyon timoun yo sitou, ki te rann mizik sa vin yon hit, paske nan tout fèt timoun ou rive, tout kote ou rive, YouTube, mizik la fè konbyen bilyon views men, ki te vin bay misye yon standard sipèsta. Lè m di standard sipèsta non, m pa sèlman ap pale de fame, men ki te vrèman mete lajan nan pòch misye. Bon, èske nou konn poukisa k fè m fè rale sa? Se paske jodi a, gon ekspresyon n ap itilize nan politik. Ayisyen renmen di pwoblèm Ayiti se Ayisyen. Men pwoblèm mizik ayisyèn nan tou se Ayisyen, paske n al redwi tout yon endistri avèk yon koze konpa. Nou ka konprann si se te konpa sèlman ki te genyen nan endistri a, nou te ka goumen pou n di bon, se avè l pou n pete plafon, tou sa. M ta ka konprann sa, men jodi an, fò n pa inyore ke chans pou n ale a lechèl entènasyonal lan, sou konpa a, li minim. Jodi a, mizik nou pran n choute, n voye jete yo, ki se vodou, oubyen rasin, ann di l konsa, e ki se sa n ap rele rabòday la, li gen plis chans pou l ta rann nou ale a lechèl entènasyonal. Gen anpil moun ki pral etone, paske mwen menm tou, mwen pami moun ki di ke m pa tande rabòday. M di ke m pa tande rabòday, se paske nèg yo se betiz y ap di sou rabòday. M te ka konprann yon nèg fè yon mizik sou rabòday epi li p ap di anyen serye, men li pa t ap di betiz tou. Sa ta ka rann li ka jwe yon seri de kote, sa ta ka rann li jwe nan fèt, sa ta ka rann mizik la kòmsi li eksploze nan dimansyon ke nou wè ke yo gen potansyalite pou yo ta eksploze. Paske lè yon nèg w ap tande, w ap tande rabòday, ou ka ap di kèt sa misye ap di la, men an reyalite ou wè tèt zòtèy ou, pwent pye w ap frape, paske mizik la li rive sou ou. Menm jan pou vodou. Yon nèg ou te mèt te di m ou kretyen menm, bon ou te mèt te pran yon pastè ou met kanpe la. M ap jwe yon azò. Se ou menm ki mennen m isi, pran ka mwen. Ou gen dwa pa twò enterese a sa azò ap di a. Men, ritm mizik la, l ap travèse w. Ou se Ayisyen nan nanm, l ap travèse w. Ou wè, m pa rete kwè mizik vodou travèse Ayisyen sèlman. M rete kwè kèlkeswa moun ou ye a, se yon mizik ki gen nanm, se yon mizik ki ka travèse nenpòt moun. Men nou menm, kòm nou Ayisyen, nou se yon pèp ki devan dèyè, nou toujou gen tandans choute tout sa vrèman ki apateni a nou menm. Pyès moun pa vle dakò ke nou gen yon andikap. Bon, menm lè nou t ap fè konpa an fransè, li pa t ap ka mennen nou pi lwen. Nou pral dakò avè m, Ozantiy, zouk la, li pi byen estriktire. Jodi a, li pa mennen yo pi lwen ke Lafrans, ke Bèljik, alarigè, an Afrik. Èske sa se entènasyonal pou nou? Èske se mache sa nou tagèt jodi a? Èske se fè yo wè nou sou mache sa yo ki vle di ke nou rive entènasyonal? Èske se al jwe nan Zenith? Èske se al jwe nan peyi Bèljik? Èske se al jwe an Afrik epi pou fè tankou yon pakèt moun ap di, bon mwen menm mwen al jwe o Bèljik deja, ou jwe la deja? Kòmsi se yon fyète lè nèg la ap pale pou l ap di w, mwen menm mwen jwe Zenith deja, èske ou jwe la deja? Men ey, Zenith la se kisa l ye? Se pri ki pa ganye an? N pa bay tèt nou manti jodi an, nan zye ti jèn k ap konsome yo, entènasyonal la pa vle di sa. Entènasyonal la vle di yon atis k ap viv nan standa yon atis entènasyonal ki fè mizik non sèlman ki ba l fame, men tou ki rann li ap mete lajan nan pòch li. Jodi a yon nèg pa gen dwa malad pou se kèt y ap fè pou li aprè 50 an de karyè, man. Jodi a yon nèg pa gen dwa di m madanm ou mouri pou se Wyclef k ap kolekte mete kòb sou kont ou pou fè antèman l. Mwen ale Shoubou, se paske Tabou Combo se petèt youn nan djaz, si se pa li, nan HMI lan ki rive pi lwen. Fòk nou onèt, fòk nou dakò ke konpa li mennen nou nan dènye dimansyon ke yo ka mennen nou an. Konpa pa gen yon lòt bagay yo ka fè pou nou, kwè m si nou vle. M pa pale konsa paske m ap lanse yon kanpay de bòykotaj kont konpa non, paske tout moun ki konnen m yo konnen ke m gen mad love pou konpa, men verite, li rete verite jodi a, sa nou pa vle wè a se li li ye. Dènyèman Wendyy sòti yon videyo avèk tout yon track ki vrèman kreye atraksyon bò kote menm atis etranje yo. Ou jwenn pi gwo moun ki eseye bòykote videyo a ak mizik lan se rapè. Nèg tankou sa k ap fè plake a, k ap di w sa pa gou nan dyòl. Bon, m ka konprann nèg la gen dwa pou l di bon m pa renmen sa. Men pou gade pou wè wi, yon nèg ki gen, yow, tout moun ki konn tande Kolonèl yo ka dakò avè m ke se youn nan nèg ki gen mwens talan jodi a nan HMI lan. Wendyy sòti yon track ki atrakte atis sou mache entènasyonal la wi, men pwomotè a man. Bon, pou jwenn yon nèg tankou Kolonèl ap di w sa pa gou nan dyòl. W a konprann lè m di nou pwoblèm Ayiti se Ayisyen, e sa rive menm nan endistri mizik ayisyèn nan. Moun k ap bòykote mizik lan, se de nèg ki kwè ke yo se konesè, se de nèg ki rele tèt yo piris, se de nèg ki di ke yo se save, yo avize. Se yo menm ki se pwoblèm nan paske yo kwè ke se konpa pou mennen nou a lechèl entènasyonal. Bon, mwen menm, gen nèg ki pral pa dakò avè m, konpa pa gen okenn kote l ka mennen nou. Jan m sot di deja, kisa ki fè sa, m pa konnen. Mwen envite nou pataje opinyon nou anba nan comment section nan sou kisa nou panse ki dwe fèt pou mizik ayisyèn nan sòti nan sa l ye a oubyen pou nou rive a lechèl entènasyonal. E m ap redi nou ankò, a lechèl entènasyonal la pa vle di parèt nan peyi etranje, l vle di rann atis nou yo vrèman ap viv jan atis etranje yo ap viv. Fè mizik, fè kòb, tout bon vre, paske ey, fame nan pa met lajan nan pòch ou. Ok? Chita la w ap di ke lè m rive yon kote, yeah, men Big Josh rive yon kote, tout moun konnen l fè foto epi bounda m chire a, sa l vle di? Non, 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 fò n sòti nan sa nou ye a. E pou nou sòti ladan l, m panse fòk nou sòti anba klòch la. Lè m pale fòk nou sòti anba klòch la, jodi a twòp nèg ki gen mikwo nan bouch yo limite, kapasite nèg yo limite. Twòp nèg ki gen mikwo nan bouch yo kole nan yon zafè, se konpa m fè sèlman, m pa tande lòt bagay. Twòp nèg san konsyans. Jodi a mesye ouvè lespri nou men nou an 2021 fòk nou priyorize konsomatè yo ki se jèn, sa yo mande a se li nou oblije pwodui. Men sa yo mande a tou pa vle di ke li pa gen kalite atansyon. Ann pa bay tèt nou manti. Paske jodi a la e pa gen moun ki konnen fò yo tande Kendrick, gen moun ki konnen tou fò yo tande J. Cole. E pa tout moun ki lage yo nan tande 6 9. E pa tout moun ki lage yo nan tande Kodak Black. Ou wè Kodak Black se ayisyen men sa l ap fè la ou pa rive sou mwen. Men l gen fame nan, li gen lajan, fò m admèt li, li se youn nan atis jodi a ki pi popilè jodi a nan rap game nan. Sa l ap fè ou pa rive sou mwen. Si Ou se yon nèg, kapasite w limite, ou se yon puris du konpa, ebyen videyo sa, jan m sot di an, li pa pou ou. Videyo sa pou moun ki gen kapasite, abilite, moun ki gen zòrèy. Lè m di zòrèy la, e pa yon afè konpa. Moun ki tande tout mizik an jeneral, ikonpri konpa. Ebyen videyo sa se pou nou li te ye. Pa vin salanbe m, nou ka toujou gen dezakò. Men sa m ap di la, se pa ke m kwè ke m gen lasyans enfiz non. Men pou mwen menm, li se yon verite. Aprè konbyen tan konpa genyen depi l egziste, nou fè tout sa nou kapab. Li pa mennen nou pi lwen ke nan peyi Bèljik, an Afrik, Lafrans, Matinik, Gwadloup, Giyàn. Jodi a n bay ti jèn yo chans yo. Jodi a an nou embrace stil sa nou pa vle wè a ki se rabòday. Ann ankouraje nèg yo ekri de tèks ki pi serye sou rit la. Paske yon rit rete yon rit. E sa m toujou di yon moun. E sa fè m sot pran egzanp tou sa k te fè Gangnam Style lan. Ou pa konn sa l ap di, men w gade l yon milyon fwa. Se youn nan videyo ki gen plis view sou YouTube. Se videyo ki rann misye milyonè jodi a. Ann kreye atraksyon tou, paske jodi a on beat atire moun avan menm y al tande sa k ap di. Konpa pa ka ofri nou sa. Sa m di a m siyen dèyè. Anyway, m panse m pale ase. Pa sajès, kite yon kòmantè, kite yon like, abòne a chanèl la si w poko fè l. Li se HMI Yassif sou YouTube. E ap swiv mwen tout rezo sosyal yo, Instagram, Facebook ansanm ak Twitter, Joshua Mon Chéri. Yon lòt ribrik konsa soon. See you guys in the next one. Blow.